Non, m pa danse nan live ankò, cheri. Fè Edinetòz gen kategori nou pa ka kanpe ladan l, gen kategori li pa pou nou, gen kategori li pa ka nou menm. Paske nou pa gon team, pa gon ekip ki gen potansyalite nou, ki gen fòs nou, ki goumen. Nou, depi se batay de Vètyè ki pase sur les réseaux sociaux, Blondedinetòz yo nou pase l e nou genyen tout batay yo. Paske men Blondedy kanpe la an vi. Nou pase tout gè nèt, nou fè gè mondyal 1, 2, 3, tout gè k vini, gè fanmi, gè zanmi, gè biznis patnè, gè machann, gè konpetitè. Mezanmi, nou goumen wi. Pa gon moun ki gen, nou tèlman goumen, nou kreye pwòp zam pa nou. Kounye a, nou pa lwe zam, nou pa achte zam non, nou gen konpayi zam nou, tèlman nou se veteran nan gè wi. E nou genyen tout gè ki pase yo wi. Paske men m kanpe la, men prèv gè nou, men prèv kouraj nou, men prèv zam nou, men prèv manchèt nou, men prèv kouto nou. Mwen kanpe la jounen jodi a e m di m pa vle mete nou nan batay ankò. Jounen jodi a m pran konsyans ke nou goumen twòp, ke nou pèdi twòp san, ke nou pèdi twòp nwit, ke nou pèdi twòp fanmi, ke nou pèdi twòp moun, nou bay twòp enèji. Se sa k fè m di m pa nan goumen ankò. M bese lèzam, tout moun ann fokis sou biznis. Blondedinetè men ni. Si nou gen dout de fòs nou, de kouraj nou, de zam nou, de manchèt nou, si n ap doute de yo, jis gade m ki kanpe la, epi n ap fon soupi, sonje kote w soti, al dans le passé. Nou fè gè kriye, nou fè gè goumen, nou fè gè post, nou fè gè live, nou fè gè comment, nou fè gè. Men ni, men prèv nou. Menm jan lè Bondye gade latè, li wè lèzòm, li santi l fyè, paske lèzòm, malgre yo pa bon, tout defo yo, yo la toujou, latè ap fonksyone toujou. Se konsa lè nou gade mwen menm, pou nou fyè de tèt nou. Men nou menm, men fwi nou, men travay nou, men batay nou an. Men ni. Ti pitit bouda chire a nou pran depi a laj nan I love you Ann, ti pitit sa k pat gen manje, k tap mande prete, k tap dòmi devan kabann kay moun. Ti pitit sa zanmi l konn kondi 4 èdtan sot Boston pou vin ba l 50 dola nan kat food stamp li an. Men ti pitit la, men ni, men ni, men ni ti pitit sa nou fè tout sòt de gè pou li a, men ni. Kounye a, si nou gade m, nou pa konn fòs nou, nou pa konn kouraj nou, nou pa vle bese lèzam, sa se nou menm. But mwen menm, nan laj nou, pou konba nou fè, jan nou goumen antanke paran m ki mete m kote m ye a, nou fè edikasyon m, nou ban m posibilite, nou ban m mwayen pou m sòti, pou m al fè yon bagay pou vi m, pou vi pitit mwen yo, m vle retire nou nan batay. Se pou sa m bese lèzam. M bese lèzam pou nou. M bese lèzam pou respè nou. M bese lèzam paske nou goumen twòp. M bese lèzam paske n ap voye manchèt twòp. M bese lèzam paske nou rive nan laj nou pa kab goumen ankò. E pou sa pitit fi nou bese lèzam. Ok? M bese lèzam paske nou pa la ankò. M bese lèzam paske travay la fèt. Veronica gradye l al nan kolèj. Travay la fèt. Lè l gradye kolèj menm, travay la fèt. Lè l jwenn yon nèg li marye menm, travay la fèt. Lè l ban m premye pitit la menm, travay la fèt. M kouche de pye anlè kounya. M ap di m vle valiz Gucci, Veronica Louis Vuitton, Veronica Versace, Veronica non m vle yon lòt kay paske m travay pou sa. M travay pou sa. Po do m, m travay pou sa. M leve bwat pou sa. M dòmi nan avyon, leve nan avyon pou sa. M travay pou sa. Enben se menm jan tou nou Blondedinetteuse. Lè nou gade m fò nou fyè. Fòk nou fyè. E si nou ta wè jiskaprezan m vle kite nou nan batay, fò nou ta di, kèt mesye, tout batay mwen yo pou anyen fi sa pa itil nou on mèd. Si nou ta wè kote nou rive avè m la, epi m still vle. Lè w grandi on timoun, m pran egzanp la avè nou wi. M pase mizè ak Veronica. M te konn pouse Veronica nan ti kart pou m al fè laundry. M mete l chita sou rad sal yo, ti bagay shopping cart yo pou m ap kondwi l avèk li nenpòt 20, 30 minit pou m al lave. Ok? M pase mizè ak Veronica. Lotrejou lè nou wè Veronica ap gradye, se fyète ki fè m kriye wi. Se kontantman ki fè m kriye wi. Mwen tèlman fyè, mwen kriye paske m ap fè vizyon tout kote m sòti pou jounen jodi a Veronica retire tòj li, li mete l sou do m. Se. Se sa k fè m kriye, wi. Se menm jan pou nou tou jounen jodi a, wi. Lè nou gade m, kote nou sòti avè m. Aprè Bondye nan syèl la, m pa kwè gon moun sou latè k renmen m pase nou non, ki renmen m pase nou non, Blondedineteuse. Menm mari m pa ka renmen m pase nou non, Blondedineteuse. Paske sakrifis nou fè pou mwen, m pa kwè mari m, pitit m ap fè l pou mwen non, Blondedineteuse. Men mwen wi. Nou pran m lè m pa t gen bounda, kounye a m gen bounda. Nou pran m lè m gra, kounye a m piti. Nou pran m lè m te piti, kounye a m gran. Nou pran m lè m pa t gon dola, kounye a m ka manje sa m vle. Nou pran m lè m pa t gen kay bouda chire, m te konn al fè videyo nan pisin kay moun, kounye a m gen plizyè pisin. Nou pran m lè m pa t gen machin, m te konn ap mande moun woulib, kounye a m gen plizyè machin. Blondedineteuse bat bravo pou tèt nou. Nou gèlè pa sonje. Nou pa sonje, nou pa gen memwa, mwen m sonje. Paske yon manman ka bliye sa l fè pou pitit, men pitit pa, pitit, yon pitit ka bliye sa manman fè pou li. Ok? Men, manman an pa bliye, cheri. Ah! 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 Non, manman an pa bliye, cheri. Yon pitit ka pran pòz li pa sonje sa w fè pou li. Men ou k manman ou konn sa w fè cheri. Blondedineteuse. N ap goumen depi 2017 wi. Ah, depi 2014. 2014 wi n ap goumen. Ah! Nou gen dwa pa konn sa nou fè, nou gen dwa pa konn chita pou n ap panse kote nou sòti avè m. Mwen se sa m fè pi byen nan lavi m, chita pou m ap panse kote nou sòti avè m. E sa k fè jounen jodi a m di nou m pa nan bif. Tout moun welcome. On sèl bagay, patiraj pa w, patiraj pa m. On sèl bagay, pa kraze m, paske depi w kraze m, ou p ap ka renye. Paske mwen depi w anpeche m manje, m ap anpeche w kaka. That's it. But tout moun welcome, pòt mwen ouvè. E pou sa k fè m pa vle nan bif ankò wi. M pa gen pèsòn moun mwen gen bif avè l sou entènèt la. M pa gen pèsòn moun mwen gen pwoblèm avèk li sou entènèt la. Paske m fè nou batay twòp depi 2014. N ap goumen. Kilè m ap ban nou repo? Si nou ta wè nan laj nou rive avè m nan la a, m pa ta vle ban nou repo. Nou ta mèt di, ah, se sa, m fè tout tan sa m ap envesti nan li, m envesti tan m, m envesti lajan m, m envesti tout afè m, emosyon m, tout, menm lajan m, tout sa m depanse nan manzè, manzè still atè a la toujou, l ap trennen, l ap fè kaka toujou, bagay. Se sa pou nou ta santi nou, wi. Se konsa pou nou ta santi nou, wi. Paske m wè gen nan nou k fache lè m di nou m pa nan bif. But ansyen yo p ap santi yo konsa, moun ki fèk vini yo, m konprann nou bezwen ti amiz la, but mwen m pa ladann ankò. Paske vrè Blondedineteuse mwen yo k ap goumen avè m depi dèzane a. Moun sa yo pa ret po do ankò, yo pa ka pran yon bon kalòt. Ou wè Ilòt Boro sanble yon moun ki ka pran kalòt? Epi kounye a pou ta vle pou m kite netèz mwen yo nan goumen toujou? Enben tout goumen yo t ap goumen an la e pou m te ka ret la a toujou? A 42 zan m nan? Hein? Nou pa wè kot netèz yo mete m ap dòmi? Kot netèz yo met pitit m ap dòmi? 31 nan timoun, padon, bouch mwen chape m di 42. Egzanp m pran avè nou, m di nou egzanp Veronica. Kounye a Veronica li nan kolèj, l ap kondwi, l al nan kolèj, ou konprann, l ap aprann ba metye pou l al travay demen. Yeah, mwen fyè, mwen proud. Paske m envesti tan, m envesti enèji, m envesti dlo nan je m, nan pitit mwen. Demen si Dye vle, lè Veronica rive pou l tèt prezidan kote l ap ye a, m ap kwaze pye m pou m di l, tande non, m bezwen w la a wi. Tande non, vire la, tande non, la, tande non, la. Paske m travay pou sa. Menm jan avè nou netèz. So relax nou tande. Pran plezi nou. Pitit fi nou, pa lage nou nan batay ankò. Pitit fi nou pa lage nou nan batay ankò. M te dwe di 50 ans Jessica. Wè, jan Jessica tripòt. Wa tripòt pa w, men li pa vle w, li pa vle w rele l tripotay non.